Anba kòd, anba kòd, Obed Joseph. Mezanmi, ann swiv, ann swiv kòman sa pral pase la. Sa se nan komisarya Potay Sen Joseph lan yo mennen misye la. Ok, ann swiv le pèp, ann swiv. Nan yon fè nwa. Tèt chaje, tèt chaje. Evelyne ta sanble jwenn jistis li wi la. Ann gade videyo an, ann gade videyo an. Pou moun ki pat konn Obed yo. Mezanmi, mezanmi, zen an près wi la. Obed, Obed. Talè, fò ti kanpe. Klere mwen bout, klere figi m. E la, y ap remèt Obed nan komisarya Pòtay Sen Jozèf. E, polisye yo. Aktyèlman la, y ap antre avè l. Y ap antre avè l, jounalis yo gentan sou plas. Y ap antre avè l, chèf la fè l kanpe. Filme komisarya, filme komisarya. La nou pa ka anyen non, se komisarya de Pòtoprens pou nou ta bay li la. Komisarya de Pòtoprens, chèf la? Wi. E la gen envestigasyon. Chèf la mande pou y al komisarya de Pòtoprens avè l. Al komisarya de Pòtoprens avè l. E la gen envestigasyon. Li pa deside kenbe l, li di ke se komisarya de Pòtoprens pou y al avè l. Non, li poko pran, se diskisyon k ap fèt. Aktyèlman la, yo fè nou antre, yo fè yon swivi, yo pral M ap rele yo. Bay, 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 bay Sen Jozèf. Nan komisarya Sen Jozèf la. Aktyèlman la, yo mete nan kay la pou yo fè swit nesesè yo. Klere, klere byen. Non, yo pa deside, se pa yo mande ke pou yo ta transfere l imedya nan komisarya de Pòtoprens. Jiska prezan, nou poko ka konfime si se lapolis ki pral avè l, si se moun ki te mennen l ki pral avè l. Ansyen! Ansyen! Wi. Vin fè lo! Google, Google. Ou ka ban m fon ti filme tou piti pandan anndan? La, jan n ka gade la, Obed ki koupi nan yon selil nan komisarya Pòtay Sen Jozèf, kote mesye yo ki te apreyande l, yo remèt li bay lapolis, malgre chèf de pòs la pa t vle resevwa l, li te di se nan komisarya de Pòtoprens pou yo mennen l, men nèg yo te di aske fò yo pran l, men pou le moman la li anndan li chita, yo remèt li, e n ap fè moun yo wè ke yo remèt li jan yo te pran l lan. Ou ka fè yon ti kanpe? Ok. Fò wè. Wi, bay Sen Jozèf. Ansyen fèmen. Ah, ok. Pa bliye ou sou Radio Télé Innovation. Nou la pou nou fè w viv kòman sa ye, nou prezan pou ou, pou nou fè w viv kòman sa ye nan dosye Obed Kiki ke yo de yon krim de kidnapin e de krim Evelyne Sincère ke yo te kidnape e ke yo te jwenn mouri e Delma 24 nan jou yo la e akize a ki te gen avi de rechèch dèyè l. Lapolis te mete avi de rechèch dèyè Obed Kiki e pou kounye a la li nan men lapolis, yo remèt li bay lapolis. E n ap di mèsi ansanm avèk tout moun ki te la ansanm avè nou pou viv kòman sa ye. E se la n ap di w babay e n ap di w babay Obed Kiki nan men lapolis.